Mesye, talè a m rankontre avèk yon tifi, tèlman tifi a lèd, m di cheri, m gon lanmou bosal pou ou, chak lè m wè w m santi a kout pwen m ta pran w. Piti sa toujou gon yon seri de pawòl la. Misye toujou fè seri de blag menn. Lè se pa blag fi, se blag kleren. Manman. Bon, ou kwè pa pawòl tafya li t ap ban nou la atè a. Piti sa fò menn. E, an palan de sa papa, m santi kòmsi nou bay twòp blag kòmsi, m te ka di w, twòp blag kòmsi ki pa itil anyen. Ann fè yon tounen dans le passé, nan moman lekòl, patnè. W ap pale dans le passé, sa vle di ke gen kèk bagay nou te aprann nan tan lontan, fòk kounye a nou ap fè resòti yo. Wi, wi. Paske m sonje, wè, m pa p manti, wè fransè, m renmen sa anpil. Ou wè baz fransè a, se la m chita. Bon, antouka mwen menm, m pa ka vante tèt mwen. Paske e bousèl pa vante tèt li. Se lè w pran bousèl la, se lè sa a w ap konnen kisa sèl la vo. Mwen, m pran angajman, m ap vante tèt mwen menm. Paske nan fransè a m fò anpil, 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 anpil. Bon, mwen menm, m p ap nan vante tèt mwen non, men m ap kòmanse epi m ka demontre nou kisa m vo. Donk mwen di w m te gen yon ti baz, epi dèfwa nou rete konsa, epi n ap ekri. Mwen menm, premye ti fraz ke m konnen m te kòmanse fè, m di, je veux t'écrire, hélas, comment dois-je faire? Sa vle di se youn nan fason ou demontre fanm nan ou gen kèlke choz nan kè w pou li. Ou konprann? Waw! Monchè, ou fò, ou fò tou wi, men talè m pral moutre w kisa m peze nan fransè a mwen menm. M ta renmen w montre m. E m ap poze w yon kesyon pandan w di w ap montre m. M ap poze w yon kesyon. E lè yo pale de animal vivipare, m ap poze w kesyon an fransè. Qu'est-ce qu'un animal vivipare? M ka reponn li. Un vivipare, c'est un animal qui pond des œufs. Woy! Pouvez-vous me. Oh! Poze, nèg la, n ap swiv. Monchè, nou nan tawonn nan la. Ah, ou konnen. Kounye a n ap fè, kounye a n ap fè pale de, ah, nou konnen nou nan lè sa ou pa ka pa la. Yo, papa, ou konnen, ou konnen, bagay, pase baz mwen la, e bagay, ou konnen. Kounye a la m t ap pale sa avèk misye. Di misye m fò nan fransè anpil wi. E misye ap eksplike m ke l fò nan fransè. Poze l yon senp ti kesyon. Anni. Bon, m ap poze l ankò pou l ka reponn. Paske m konnen ou menm ou top, ou top ladan. Mwen mèt fransè a e mwen. Mesye, lè sa m di nou sa tou mesye, lè m te lekòl e mwen 9 newon a fè. Mesye, yon epòk lè m te nan reto konsa. Gade mwen, nan twazyèm trimès, m fè mwayèn 8 mesye. Papa m kenbe m, li demare m a baton mesye. Mwen mèt poze m kesyon ankò. Bon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ou demontre w fò. Men ou pral, fò w la ou pral bay li la. Qu'est-ce qu'un animal vivipare? Ah, m ap wè, m ap wè, m ap wè. Un vivipare, c'est un animal qui pond des œufs. Men. Ou fò anpil wi, men. Oh! Men, mesye pa nan prim, mesye. Anmwey, ah! Ou kòmanse blaze nou. Men filozòf la. Ou pa blaze nou, ou kòmanse blaze nou, nou menm. Oh! Un vivipare un animal qui pond des œufs. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. Bon, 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 Pa gen pwoblèm. Non, menm kesyon. Ok. Pouvez-vous me donner quelques exemples? Fomi, mouch, ravèt, zandolit. Anmwey! Men sa nou gen la, mesye? M pa konn sa, m pa konn. Anmwey! Ou pa jwenn babòs? Mwen menm, bon m di w, ou tande, mwayèn 10. E lè pwofesè a wè m tèlman bagay, li fòse met yon grenn sou li, met yon jeretyen. Yon jeretyen sou li. Sa vle di pou m ka fè mwayèn ake. Ou konprann? Wi, wi. Mwen menm, lè m pa gade, ou gade pwofesè te tèlman renmen m anndan lekòl, paske mwayèn m konn ap fè se floup floup, m premye. Afè pou m ta kite lòt elèv premye devan m nan, non. Ah, antouka ti frè, fason misye pale la. Bon, poze misye yon bagay tou. Genlè l pral blaze. Non, poze misye bagay. Li pral blaze. Non, misye pa ka blaze m, monchè. Pral blaze. Ou pa tande, yo te mete ke. Ah, misye gen te fò vre. Sou mwayèn li. Ke wi. Bagay pwofesè pa janm fè pou moun non. Misye gen te fò vre wi. Ok. Poze misye Enben, pa gen pwoblèm. Ti frè, menm kesyon pou ou. Qu'est-ce qu'un animal vivipare? Un animal qui vive à part. Bon, sa pi rèd. Misye di un animal qui vive à part. Oh, kòman, anben, qu'est-ce qu'un animal yo di m wi? Qu'est-ce qu'un animal vivipare? Vivipare. Anben wi, vivipare. Sa vle di yon animal ki viv apa, ou tande viv sòti nan vi, vi, vi. Sa vle di animal la mennen yon vi apa. Sa pi rèd. Sa pi rèd. Woy. Sa pi rèd. Bon, mwen menm, daprè sa m ap swiv la, ti frè, Moun plas nou pa la, nou nan mitan de nèg sa yo. Paske nou poze kesyon avèk premye etidyan ki t ap fè elòj. Wi, li pale fransè, li di menm tenten. Bon, misye menm vini, li lage jilbrèt nan kesyon an. Sa vle di, plas nou pa la. Ann sòti, ann sòti. Ann kite. Mesye, ou fè m nan bagay sa, wi, ou fè m nan bagay sa. Wi, chita, wi, chita la, wi, chita la. An fè nèg yo, an fè pou nèg yo ale, bay, mwen m konnen entelektyèl mwen an, bay, se la, fè radòt, se la. Non, entelektyèl, entelektyèl. E pot pwen, paske lè yo te lekòl, yo pa konn fè dikte. Yo pa di dikte. Kòman yo di? Ou te janm di sa? Yo di dikte. Ah, ok, ok. Kòman? Dikte. Ok. Si w vle tou, ou ka di dikte. Bon, talè ou fèk di m dikte, kounye a ou di m dikte. Non, monchè. Non, monchè. Gen de mo, gen de mo, sa vle di gen de mo fò w jwenn sinonim nan. Yo prèske sanble, men yo pa gen menm son. Ah, ok, ok, ok. Ou tande? Wi. Sa vle di dikte pa gen menm son avèk dikte. Ok, ok. Ou konprann sa m di la? Ok, ok, ok. Konprann? Wi. Anben nou prale, men. Wi. Repete apre m. Kòman? Dikte. Dikte. Wi. Repete. Dikte. Wi. Kòman ankò? Dikte. Bon langèt, misye pi mal, mesye. Oh, e pa l kite m baz. M pa ret sou ou.